Maten an m ap di tout moun bonjou sou Facebook. Ou menm ki lwen, ou menm ki prè, kote w ye a. Gen dwa se bonswa, gen kote w ye a tou, gen dwa se bon aprèmidi, men kote m ye a m di bonjou a tout moun. Se premye fwa m ap fè yon live sou Facebook paske se pa yon bagay ke m renmen. Men maten an la gon zanmi m ki voye yon voice pou mwen ki tèlman choke m jiska prezan m sou emosyon. Mwen genyen 39 an. 39 an daj. M pral gen 40 an trè byento. Depi m fèt, m grandi nan peyi Dayiti, mwen poko janm tande yon mesaj nan vi m ki touche m konsa tankou mesaj sa m tande maten an. M santi m revòlte, m santi m mwen about, mwen santi m fatige. On moun ki rele Ayisyen, ki gen manman l ki se Ayisyen, ki gen papa l ki se Ayisyen, ki fèt nan peyi a, kòd lonbrit li antere nan peyi Dayiti, pa ta ka tande mesaj sa a epi pou l pa santi l touche. Mwen menm, m pa renmen fè live paske m p ap chèche popilarite. Men la mwen m ap pale avèk pèp pa m nan, ke m santi zantray mwen ap rache jounen maten an. Paske m s on moun ki trè di, paske m fèt Ayiti, m konn sa k rele mizè. Ayisyen se pa yon pèp ki konn kriye, Ayisyen se pèp ki djanm anpil, Ayisyen konn sa k rele soufrans, nou konn lite, nou konn goumen. Nou pa konn bese tèt nou, paske nou konn sa ki rele libète, nou konn sa ki rele goumen, nou konn sa ki rele mizè, nou konnen sa k rele goumen vre, nou menm pèp ayisyen. Jounen jodi a, si w on jenn gason voye yon mesaj a yon gouvèneman pou l fè konnen ke pèp li ap soufri, se yon gwo mesaj ke li ye. Pou ou wè ke ou nan yon peyi, yon pèp, tankou pèp ayisyen, ke lemond antye, ke Lafrik ki se yon gran kontinan rekonèt pouvwa nou, rekonèt pwisans nou, rekonèt kouraj nou. Pou nou jounen jodi a la nou tonbe o nivo si ba, pou pèp sa pa ka manje, pou l grangou, sa di mezanmi. Mesaj sa a m ap voye l dirèkteman bay Leta ayisyen pou m mande yo kisa y ap fè avèk pèp ayisyen. Kisa nou deside fè finalman? Èske objektif nou se pou nou kite tout grenn ayisyen fin mouri ak grangou a lamizè pou nou konnen ke nou se yon pèp menm jan a tout pèp, ke nou sipoze pran konsyans pou nou sispann panse a pòch nou, pou nou sispann panse sèlman avèk tèt nou. Poukisa nou n ap fè pèp la soufri konsa? Ou imajine w jounen jodi maten an la, pou yon zanmi m voye yon mesaj ban mwen, m santi tout zantray mwen ap kòde, m pa konn kisa m ta bay non mwen menm, pou mwen menm pou m t al tounen Ayiti la, pou m ta kòmanse kraze brize menm jan a pèp la, paske sa se twòp atò. Nou pa kapab ankò. Nou pa kapab ankò pou nou fè yon pèp ap soufri konsa, yon pèp ki viv avèk otan de diyite. Nou menm ki yon pèp ki fyè. Mezanmi, eskize m wi, bagay la fè m mal pou yon jèn gason ap di pèp la bezwen manje pou li manje. Nou pa ka fè sa avèk pèp ayisyen, mezanmi. Mezanmi, prezidan yo, prezidan Jovenel, ou fè twòp, men m pa konnen kote w pase pou jwenn kouraj pou w ap fè yon pèp soufri konsa. Jovenel, ou pa kapab non pou w kite pèp la ap soufri konsa avèk grangou, avèk mizè. Nou pa kapab. Nou pa kapab. M pa vin fè live pou fè chèlbè. M pa vin fè live sou Facebook pou m gen popilarite. Men mwen m bouke. Paske mwen menm antanke jenn fanm m pase ladann tou. Kote ke menm lè w ouvri yon ti biznis, se rakle w ap rakle, hein? Tout jenn fanm prèske pran anba poto pou yo fè pwostitiye. Kote tout jenn gason oblije pa ka travay nan yon sosyete moun pa ka travay, moun pa ka manje. Ou oblije, ou sanse prèske ale pou pran zam pou tiye moun. Nou vin tounen yon pèp vyolan. Èske se konsa nou ye vre? Nou pa kapab ankò! Se pou nou di nou pa kapab. Pèp la ap boule paske l pa kapab. Pèp la kraze paske l pa kapab. Pèp la frape pye l paske l pa kapab. Paske nou bouke. On pèp podyab nou pa kapab ankò. Kilè sa ap sispann an Ayiti? Pou nou sispann imilye Ayisyen. Pou nou sispann lage trip nou bay etranje. Pou nou sispann moutre ke nou se yon pèp k ap soufri. Fòk nou sispann fè sa. Gouvènman ayisyen an, li ase pou wi. Li ase pou pèp la wi. Menm moso manje nou pa ka ban nou. E pa posib sa. Se pa posib sa. M ap kriye jiskaske nou di yon mo a pèp la. Paske mwen menm mwen santi m ap mouri. M gon pitit si l grangou m konn jan anndan m ap rache m. Pou nou mete yon pèp nan eta sa. Mwen pa kapab ankò non Jovenel. Martelly! Martelly ou menm ki se yon gason ki di w eklere. Mwen yo mèt di tout bagay mal de ou m ap toujou apresye w paske w konn fè bon bagay tou menm lè w pa bon. Men anfen si w se yon papa bon kè di yon mo pale a Jovenel ou te met sou pouvwa a k ap kalonnen nou la a blakawout. K ap kalonnen nou la k pa menm ka desann diri an, ki monte yon lajan 17 otè sou tèt pèp la. Fout fon jan pou nou non mezanmi! Pou yon jenn gason ap kriye, l ap di n ap achte machin 150 mil dola ameriken, epi n kite yon pèp grangou konsa. Mwen menm mwen konn Petyonvil yo di m se moun fou paske lè w wè m chita, m chita atè a m ap manje a jenn gason yo paske m santi kè m ap rache. E 5 frè m genyen. Yo pa, nou pa pi bon pase yonn ladan yo ki nan lari a, se kondisyon lavi a. Malerèz pa ka viv. Lè gen grèv menm se pi mal si pèp la pran lari pandan 3 jou. 3 jou anpil moun ap mouri a grangou akoz de enkonsyans nou. Nou mechan! Nou mechan! Leta ayisyen mechan! Depite yo mechan! Senatè yo mechan! Nou mechan! Se pou nou pran konsyans! N ap tiye pèp yo. Se nou menm ankò ki chita k ap drive jenn fanm ki pa ka manje, ke manman yo pa ka voye yo lekòl. Nou chita n ap kouche yo, n ap pwofite de yo. Jenn gason menm ap monte sou rezo sosyo, ap vann dinite yo, n ap rele yo pwostitye, n ap di yo se bouzen. Jenn gason fè masisi paske l pa ka manje, yo pa ka jwenn travay. Sou rezo sosyo ap vann yo. Nou fè yo pèdi onètete yo. Nou fè yo pèdi valè yo. Èske nou pa mechan? Kilè n ap sispann lage dinite pèp ayisyen an atè? Nou se yon pèp ki fyè. Nou se yon pèp ki djanm. Nou konn lite. Men la Abraram di sètase. Demen maten, si yo kraze kay nou, yo boule nou, èske nou ka di pèp sa mechan? Menm jan Roody Boy, èske nou ka di nou son ti pèp sovaj? Èske se pa mechanste sa n ap fè a? Pou yon pèp rive kote ke li about, menm manje pou nou pa ka manje. Sètase pèp ayisyen di sètase leta ayisyen. Nou chita n ap achte gwo mak machin chè met anba dèyè nou an dola ameriken. Nou pa janm fè yon bon negosyasyon entènasyonal ki pou vin envesti nan peyi an san nou pa mande yon ti pousantaj sou kote pou met nan pòch nou. Nou genyen tout arebò lanmè yo k ap gaspiye. Kote w konn tande sa nan yon peyi pou se malere sèlman k rete arebò yon peyi ki te ka rapòte nou lajan? Pèp la di sètase. Nou bezwen pwodiksyon nasyonal la ogmante, agrikilti lan. Ou lòtrejou m ap tande Vagabon yo bay pou Jovenel la, bagay mwen pa ta sipoze di yon prezidan, lap vin di se sou do agwonòm yo li te fè espwa pou ke l tap met manje nan bòl pèp la. Ou fin pran responsablite w lage l sou do yon pakèt bann agwonòm podyab ki pa konn A G A G A nan sa k rele agrikilti. Pandan ke yon pakèt peyizan depi dèzane ki te konn ap bay moun manje. Gade Kenscoff la anlè a la chita la ap gaspiye. Konbyen envestisman, konbyen asosyasyon, konbyen koperativ nou mete sou pye agrikòl pou nou bay pèp la manje, se nou fè nou fè mache popilè. Hein? Konbyen nan nou ki fè sa? Nou tout chita n ap gade, n ap grennen tenten nan yon peyi, epi pou mezanmi pou malere pa ka manje. Pou malere yo pa ka fout manje. Èske e pa mechan nou ye? E pa mechan nou ye, m abitye kriye pou pèp mwen an deja. Men la m santi m bouke, paske m gen pitit ki sot nan zantray mwen tou. Chak manman pitit sipoze kòmanse pa frape pye yo atè, pou yo mache sou leta ayisyen, pou yo kòmanse mare nou, kalote nou, salopete nou paske nou fè twòp. Se ta se, se twòp sitire sa pèp ayisyen sitire nou twòp se sak fè nap plede fè malere yo soufri konsa. La boujwazi chita yap fè lajan sou do nou, al achte bagay 100 goud nan peyi etranje vin vann li 30, 130 dola Ayiti. Poukisa nou pa fout degaje nou, nou mete tèt nou ansanm, nou olye nap fè ti politik katimini avèk gouvèneman an pou n jere pouvwa, jere lajan, jere pòs. Poukisa nou pa fout met tèt nou ansanm pou peyi a devlope, pou n sanble moun menm jan tout moun nan Karayib la? Nou fout sanble chen nan on Karayib. Bann sanwont, bann santiman, bann manman, bann trip. Pèp la fout bouke avè nou. Nou mechan. Nou pa moun. Si nou te fout moun, jounen jodi a pèp la pa ta eta sa. M pral gen 40 an sou tèt mwen, e premye fwa m santi m revòlte konsa avèk sa n ap fè yo. Se premye fwa nan vi mwen santi tout anndan m tresayi pou yon jenn gason ap kriye paske l pa ka manje. On kay pou w fème, swadizan nan klas mwayèn nan jan l di an, fò w gen 15 mil, 20 mil dola. Ou imajine on moun ou gen 3 timoun w ap voye lekòl. W ap bay manje chak jou. W ap fè bwat. Kote l pral jwenn 15, 30 mil dola pou l peye kay? Si e pa gras a dyaspora, Ayiti te efondre deja nan grangou. Se pa posib. Pèp la pa ka viv sou do dyaspora sèlman pandan ke tout jenn gason sa yo ka travay, tout jenn fanm sa yo ka travay, nou prefere fè yo fè travay seksyèl pou nou pou satisfè bout anba nou sèlman. Mezanmi pèp la bouke. Jenn gason bezwen travay, jenn fanm fout bezwen travay, e pa bout anba yo pou n ap itilize tout la sent jounen. Ba yo lavi. Pèp la bezwen manje pou yo manje. Pèp la bezwen manje pou yo manje, pou lespri yo kapab travay byen, pou yo kapab panse pou avni peyi a. Se sa pèp la bezwen. Mete manje ki se premye nesesite yo. Nou pa ba yo dlo, nou pa ba yo kouran. Kòman malerèz pral fè viv? Kòman ou pral fè fout viv? Si yo pa ka gen kouran Jovenel ou te pwomèt 24 sou 24 la, ou pa ka fout jwenn kouran pou yo fout glase ti afè yo pou y al vann nan lari a. Menm 2 sachè dlo y a vann nan lari a. Y a manje! Ou fout pran kouran w kenbe l anba zizo avèk tout akolit ou yo. Lè w kenbe kouran, poukisa w fout fè sa? Ou pa bay kouran, ou pa bay manje, ou pa bay dlo, ou pa bay wout. Finalman ki wòl ou nan peyi a? Fout bay peyi a blanch si w konnen w pa kapab. Mwen m pa kapab ankò paske mwen menm m twouve m vekse pou yon moun, pou jwenn mwayen pou pa gen kè konsa w chita w ap radote nan yon peyi. Ou kenbe yon pouvwa w pa ka regle anyen ladan l. Menm aje aga w pa ka reponn. Se nètase pèp la bezwen manje degaje nou nan ti tan kreten a la sou pouvwa w la la Jovenel avè w map pale pou degaje w pou bay pèp la manje 200 dola pou malerèz pou lòt dyaspora k ka antre vin fè ti biznis yo antre vin degaje yo pou yo kapab jwenn bay pitit yo manje tout fanmi yo ka Ayiti yo ka viv nou bouke nou bouke nou bouke.